Mwen salye nou tout, byenvini nan nouvo nimewo emisyon Reyaksyon pou platfòm Haiti TV Network, kote n ap reyaji oubyen n ap pale sou Miss. Alò, an nou pale Miss! Avèk nou Jerryson Sergile ak envite nou Fabiola Louis. Ou menm ki ap gade videyo nou oubyen kontni nou pou la premyè fwa, pwofite abòne a chanèl la oubyen tou aktive klòch notifikasyon an pou tout dènyè piblikasyon nou menm n ap fè yo. Nou tounen, an nou pale Miss. Wi, n ap pale Miss nan nouvo nimewo emisyon Reyaksyon sila. Ankò yon fwa, nou gen ansanm avèk nou Fabiola Louis. Fabiola, nou salye w. Salut Sergile, e m ap salye tout ekip Télévision Nationale d'Haïti a tou. M ap pwofite okazyon pou mwen di nou mèsi paske nou te envite mwen nan show a, e sa vrèman fè m plezi. Kòm sijè a di, an nou pale Miss, jodi an nou pral pale de Miss. Gen moun k ap swiv ou la ki ta renmen konnen kiyès ki Fabiola Louis. Kiyès ki Fabiola Louis? Bon, ou menm pèsonèlman ou ka di ou konnen m, paske nou pase yon ti tan ansanm, m raple m ke nou te pran fòmasyon ansanm. Non pa m se Fabiola Louis. Mwen se direktris Medium Haiti e mwen se fondatris ajans Crystal Agency. E mwen se yon Miss tou, pami tout Miss ki genyen nan peyi an, Miss Sud Haiti Pre-International Pageant 2019. Donk, m panse, brèf, se sa la personne que je suis. Ok, la nou gen an gwo kiyès ki Fabiola Louis, kote nou menm n ap reyaji sou Miss oubyen n ap pale Miss, jan bagay la di a, sijè a, an nou pale Miss. M ta renmen konnen tou, menm jan anpil moun, kòmsi ki ap atann, kisa ki yon Miss? Kiyès ki yon Miss? Mwen menm m pa pral di kisa yon Miss ye pa rapò a sa mwen wè sou entènèt, men m ap pale pa rapò a eksperyans mwen, mwen menm nan konkou Miss. Premyèman, mwen aprann fòme tèt mwen ki se kisa on moun bezwen pou li Miss. On Miss tou dayè se on rèn de bote. Donk ou sipoze perfect nan zye tout moun, ou sipoze yon moun ki ka enfliyanse antouraj ou. Et être Miss, c'est pas le fait que d'avoir une couronne et une écharpe veut dire de toi que t'es Miss. Ok. Se konn kijan w ap enfliyanse moun yo. Ok, on Miss, ou kapab Miss certes, se kisa w fè pandan w Miss lan e aprè w fin Miss. Ok, paske mwen menm, konsa tou, moun m konn wè ki konn Miss yo, depi ou parèt yon kote ou gentan wè yo tou Miss. Kòmsi se pa ke ou tou wè yo Miss, se pa rapò a pèfòmans yo. Moun nan kapab parèt epi li pa gen okenn ide de sa ki yon Miss, epi enpak li fè sou ou di sa, oui, elle est une reine de beauté. Être Miss, c'est une reine de beauté. Donk li senp. Être reine de beauté, c'est pas le fait que m ap plen figi m makiyaj ou di mwens m plen kò m bijou ki vle di m se reine de beauté. Lè mwen fè yon makiyaj, mwen sipoze parèt mwen menm ladan. Fòk mwen senp e bèl. Mwen pa sipoze konplike kò m avèk plizyè bijou. Donk se pa sa ki fè de ou menm yon Miss ou yon reine de beauté. Anpil moun konnen yon Miss, men yo pa konnen Miss se être une reine de beauté. Tankou mwen menm la ki yon Miss. Roi de beauté kanmenm. W ap chwazi, donk lè w ap chwazi rad ke w ap mete etanke Miss, fò w konnen ke li sipoze ale avèk mòfoloji w. Silwèt la. Ya, idem de coiffure ke w ap pran pa rapò a chak teni ke ou menm w ap itilize. Il faut que talon w ap itilize yo, yo perfect. Ok. E look perfect kòman? Talon an e Miss, obligatwaman se 15 santimèt nan pageant ke nou itilize talon. Men itilize talon an, wi, m itilize yon talon pageant, men au dehors d'être une reine de beauté, gen lòt aktivite ke mwen fè. Donk, si m ap mete yon chaussure, fòk li apwopriye a tip de moun ke mwen ye an. Ok, ok. Sètadi ke se an sa mwen ka di, nou pale an jeneral de mòfoloji. Mòfoloji an se jan w abiye, jan w penyen, tout sa yo antre ladan. Mwen menm, sa k fè m te bezwen konnen tou, anplis, nan bouch ou, kisa k on Miss, paske m wè anpil moun, anpil ti jèn kounye a la, nenpòt jan yo ye, bon, m tande se Miss X, Miss Y, bon, m pa pral di mwen fon pou m di mwen konnen, mwen konnen pase anpil moun nan Miss, mwen eseye fòme tèt mwen. E pa rapò a de fòmasyon ke mwen menm mwen te jwenn tou, m sanse ka di ke sa yo itil mwen. Gen bagay ke mwen ap rive fè ke m ap di tèt mwen, a une époque mwen pa t nan nivo sa a. M pa t wè mwen menm nan plas sa a, m mèt di 3 ans plus tard, voici Fabiola, voici ce que je suis devenue. E m konnen mwen m te pè kamera, et voilà aujourd'hui, ça passe. Kanmenm, paske être Miss, w ap fè fas a kamera. Évidemment. E kamera kòmsi ki soti nan aspè teknoloji. Wi. Men ou gen de kamera sa yo tou. Yeah. Dizon ke m te panse ke mwen te timid, se te jis nan lespri m sa ye. Paske w wè tout sa ou panse, se sa w ye. Donk, le fait ke m te, tout fòs la panse genyen. Le fait ke mwen menm mwen te mete nan tèt mwen m timid, m toujou gen krentif pou m fè yon bagay. Une fois ke m retire l nan tèt mwen, je suis Fabiola, donk mwen eksprime tout sa m te anvi fè degaje atravè mwen menm. Tout sa yo fè pati de travay pou yon moun pou kapab Miss. E jiskaprezan m ka di, menm si m direktris yon konkou kounya, mwen kontinye ap fòme tèt mwen, mwen toujou ap travay, m toujou ap aprann mache sou talon, m toujou, donk m pa ka di m pafè paske tout bagay yo, depi w pa toujou kenbe yon liy avèk yo, w ap bliye yo. Se menm jan monte bekàn, fò w toujou ap pedale pou kenbe, pou jere ekilib la. Se konsa. Ok, men nou wè genyen Miss, genyen mannken, tou sa, ok. Ki diferans ki genyen ant Miss avèk yon modèl? Se kòmsi ke m te atann ke w ta vini sou sijè sa a ki se diferans ant Miss e mannken. Avan tou, mwen gen yon ajans mannken e 5 fevriye pral ba nou 1 an. M sanse di mwen ka fè la diferans ant plizyè lòt ajans. Se premye rezon ki te fè m fè ajans pa mwen ki se Crystal Agency. Se pa rapò avèk de ajans ke mwen te fè rankont, ke m patisipe nan de aktivite, ke mwen vrèman pa t apresye fil dide y ap degaje pa rapò a jèn yo k nan ajans lan. Epi m di, men poukwa pa une jeune fille comme moi qui va avoir 25 ans bientôt, m ka mete yon ajans sou pye pou m fè la diferans. Se pa le fait que ou sèlman parèt sou yon pasrèl ou mache epi veut dire de toi que tu es modèle. Le fait que m fè foto 2, 3 jou, m poze ya, epi m di m se yon modèl, men se pa sa ditou. Il y a des normes à chaque chose. Chak sa w fè gen des normes à respecter. Gen prensip. E m sanse di ke mwen pa di m pafè, men m pa di m pafè. La perfection n'est pas de ce monde. Wi, m pa ka di m pafè, men kanmenm mwen fòme, mwen aprann le minimum. E m ka fè diferans kounye a ant yon Miss e yon modèl. Petèt ke tout moun p ap wè diferans lan menm jan avè m, donk chak moun gen pwendvi pa yo. Yon modèl, m ka di ke yon moun kapab modèl. Pou mwen, ou kapab modèl, ou pa ka Miss. Paske chak, se de mond diferan, chak genyen kritè pa yo. Kritè, objektif pa yo, tout sa. Pa bliye ou Miss, ou ka poze an bikini, ou poze avèk lòt look pou des designers. C'est sûr que une fois son pèsonaj li te piblik, tout moun ap bezwen kontak entèl pou poze, pou fè tèl bagay. Men pa bliye gen yon gran diferans ant mond mannkena a e Miss lan. Sa m ka fè nan mond mannkena a, m pa ka fè yo nan Miss lan. Tankou? M ap poze nu etanke mannken. Etanke Miss, m pa ka poze nu. Wè, paske kanmenm gon lòt imaj ou menm, antanke Miss w ap pwojte. Mwen ka toujou poze an bikini etanke Miss. Se kijan m pral ekspoze m fas a piblik k ap gade m nan. Mannken an, sa ka rive li menm li chwazi poze, li ouvè janm li, li kouche nenpòt kòman. Mwen menm ki Miss lan, fòk mwen fè yon diferans paske mwen gen yon imaj a chak sa m ap fè pou m pote. Lè yo gade m pou yo di ke m se yon modèl, donk il y a une façon de faire les choses. Pa konn si tout moun pou ou kont, men nou pa wè Miss e modèl de la menm fason. N ap reyaji. Se emisyon reyaksyon. N ap reyaji sou Miss, epi nou fon ti bwose sou diferans ki egziste ant Miss e modèl. Ok, genyen gran konkou Miss m konnen nan mond lan, e an Ayiti tou. E tankou nou genyen Miss Univers, Miss World, e Miss Univers Haïti. Des tas de Miss. Des tas de Miss. E an nou pran Miss Univers 2019 la, ki se Zozibini, yon jèn sid-afrikèn, nwa, fonse, cheve krepi, ki rive Miss. E se pa sèlman, se pa premyè nwa ki rive nan faz sa, men avèk look li, se yon grann premyè pou Miss Univers. E ou menm, èske kòmsi sa yo se pa endis de bote yo ki gon jan ap varye, ki vin fè ke jounen jodi a, avèk look li, li rive Miss Univers pou ane 2019 la? Mwen, m pa konnen si se paske mwen t ap swiv emisyon Zozibini depi byen avan. Mwen pa wè kòmsi li menm ki Miss, se paske se yon kesyon de couleur de peau ou du moins cheveux crépus. Se pa sa ditou. Non. Cette fille, elle a dégagé l'esprit positif que nous les jeunes, on voulait avoir. Wow. Wow. Mwen te swiv pakou li an lè li te Miss pou Afrika. Ok. Li te degaje yon espri ki tèlman pozitif, kote ke li mete nwa yo an valè, li fè moun kwè ke etan ke jèn, li se yon modèl, ke se ra pou y ap swiv moun ki nwa, donk mwen menm lè m te ap eseye kòmsi fè yo reprann konfyans nan tèt yo antanke nwa. Mwen menm lè m te wè top 3 ke m te wè li ladan, m te di bon sa, elle est déjà la Miss. Lè yo te poze kesyon an, nou te byen wè ke elle était à la hauteur. Menm si l pa t nwa, men kanmenm, li te konvenk moun yo. Ann di ke li vini avèk yon istwa ke tout moun t ap tann. Ki se koulè po a. Ki vrèman ra pou jwenn Miss ap pale de nwa. M sanse di sa se yon diskriminasyon an pati, paske nou menm nwa yo toujou gade nou kòm lesklav qu'on était et qu'on est toujours. Donk, lespri pozitif ke li degaje fas avèk jèn yo, se vrèman ekstraòdinè. Wè. E sa, mwen, m ap gade reyaksyon yo sou rezo sosyo yo, nou wè kòmsi anpil moun k ap fè konparezon de lòt moun ki konn panse se cheve lis la, se sèlman moun konsa ki te kapab rive Miss. Nou wè bagay yo chanje, bagay sa te fè gwo tole atravè mond lan. E sitou nan bò kote nou menm Ayisyen, nou wè tout enpak sa li menm li te kreye bò kote nou. Anvan m touche pati ayisyen an, m ap gade nou te genyen plizyè Miss pa nou ki te ale nan konkou entènasyonal cheve krepi. Ok. Olye pou nou te valorize yo, nou te pito rabese yo. Oh, pa peye, ou, oh, pou mwen pa Miss, e ou gade kostim ou an, li pa bon, pa pran designer. Pandan w ap krimine l, kisa w fè pou sa? Rien du tout. M panse ke si w te ka fè mye, ou t ap nan plas li a kanmenm. Tankou la, Kanmenm moun nan li oze. Sa k genyen an, la critique est aisée. M pa konn si se mwen sèlman k fè remak lan, w ap gade nan majorite konkou entènasyonal ki fèt isit, w ap wè yo toujou ap chwazi sou koulè po moun nan pou yo voye l. Non sèlman sou koulè po moun nan, e sou ki jan de moun li genyen nan antouraj li ki ka enfliyanse. Mwen m gade sa, èske kòmsi tout aksan sa ki rive bò kote nou menm Ayisyen, èske se pa sa ki deja egziste o nivo entènasyonal nan endis de bote yo oubyen de kritè yo? E n ap raple nou tou ke kritè konkou entènasyonal yo, pafwa se yo konn di se 1 mèt 65, 1 mèt 70 de gwosè e m panse ke tout bagay sa yo se pa tout konkou vrèman ki gen menm kritè. Wi, wi, kanmenm. Gen konkou se 1 mèt 65 pou genyen, gen konkou de gwosè la pa deranje, e yo konn baze sou nivo detid ou. Bon, se pou Miss, mwen sa trè, trè enpòtan. Miss Earth konsa. Miss Earth konsa. Paske mwen sa trè enpòtan, paske nan kad de diskou yo, de koyerans ki genyen, de pwofondè sa ke menm w ap veyikile yo, mwen sa li menm li vrèman enpòtan, gen anpil aksan ki mete nan kad entèlektyèl la. Sa fò, jèn yo k ap swiv nou la, nou bezwen Miss, kraze bèt nou, rete lekòl, travay tèt nou, sa li vrèman, vrèman enpòtan pou kapab Miss. Ou panse Miss, enben panse a lekòl, a etid ou, travay sou tèt ou, travay sou tèt ou, dabò. E sa se kritè yo, wi. Oui, ne pas être marié. Tout bagay sa yo, fò pa gwo, gwo vant, e fò pa ni divòse, ni ou pa dwe gen ap viv nan kay avèk yon moun. Se tout sa yo ki antre nan kritè konkou entènasyonal yo sitou. M genyen yon Sid Soudanèz ki se Alek Wek ki te fè yon travay ekstraòdinè, men li menm se yon mannken kote l ap defile, li nwa, epi cheve krepi, l ap defile, li rive yon kote, li jete perik la. Waw! M pa konn ki kouraj! Vwala! Wi, nou pale Miss, n ap gen pou n pale tou de Miss Dream Haiti. Se moman pou n kapab pran yon kout poz, epi n ap tounen. Congratulations, Mexico. Now we are down to South Africa and Puerto Rico. Only one of you can be crowned our new Miss Universe. If for any reason the winner is unable to fulfill her duties, the first runner-up will take her place. Good luck to you both. The new Miss Universe is South Africa! Aprè tout ti tan nou te fè n ap pale de konkou Miss an jeneral, donk kounye a n ap fè yon ti pase nan Mi Dream Haiti. Mwen te deja di nou mwen se direktris Mi Dream Haiti. Mi Dream Haiti se premye edisyon l e lansman ap fèt 25 fevriye, 25 janvye, eskiz mwen, 25 janvye Kay a Pipo, Canapé Vert, rue d'Hallencourt, se a 500 goud. Nou pa vrèman gen yon ide de Mi Dream Haiti. M p ap fè diskriminasyon de kenn konkou. Mi Dream Haiti fè la diferans. Deja on vwa dream, on vwa deja la diferans. Mi Dream se yon rèv ke anpil jèn fi ta renmen reyalize, ke nou menm nou pote yo sa kòm yon kado pou yo vann tèt yo, sosyal e san nou pa mele avèk aspè politik ladan. Donk nou p ap antre miss yo nan sa yo, men chak miss yo genyen travay pa yo. E m panse se atravè tout sa tou ke miss yo yo menm yo ka sanse di yo benefisye, genyen gran diferans. Kote ke miss yo swiv dè fòmasyon, anndan konkou lan tou gen plizyè tit ke miss yo ka genyen. E pou m pa parèt pale two, m ap pwofite pou mwen remèsye tout sipòtè yo ki se Mondy Makeup, designer mwen ki se Toussaint e Gloria e Jeffrey egalman. E san nou pa manke poto mitan nou ki se Mesye Ralph Bernard. Donk san Mesye Ralph Bernard, sa se di Mi Dream Haiti pa t ap rive kote li ye. Sonje ke mizapa direktris Miss Dream, m te di nou ke mwen se fondatris Crystal Agency. E nou te deja debat sijè a ki se diferans ant Miss e modèl. M sanse nan tou lè de kan yo, paske mwen gen konkou Miss pa m, e mwen se fondatris yon ajans mannkena. E m te vle pote yon konsèy tou, ki se lè nou se modèl, se pa lefè ke nou vle vin yon star, ou dimwens pou moun konnen nou, pou nou aksepte moun trete nou nenpòt ki jan. Il y a ce qu'on appelle la dignité, il faut avoir ça. Donc, qui veut le respect, se le procure. Donk, pa di m nenpòt bagay, m p ap di w nenpòt bagay. Swiv rèv nou, wi, men a yon limit, se pa tout bagay ke moun ap di nou pou nou oblije aksepte. Il faut savoir faire le choix. Donc, entre être et ne pas être, je suis Fabiola. Fabiola, lui. E Miss mannequin, ou non, kiyès m di dirèkteman? Miss oubyen mannequin Fabiola? Kiyès m di? Appelez-moi Miss Fabiola. Miss Fabiola, lui. Nou sou platfòm Haiti TV Network, kote n ap swiv emisyon sa ki se Reyaksyon, kote n ap reyaji oubyen n ap pale Miss. An nou pale Miss. E nou gen pou n kontinye pale de Miss. Wi, men se sa tout reyaksyon, nou reyaji sou sinema, sou antreprenarya, sou mizik. E la jounen jodi a, nou menm n ap reyaji sou sa ki gen a wè a Miss e nou fon ti bwose tou sou mòd la tou. Wi. Enben, moun ki nan mòd oubyen ki ap òganize konkou Miss yo, nou ankouraje nou, kreyatè yo, prepare nou davantaj pou n kapab vann sa nou genyen kòm èv, e kòm pwodui. E nou menm k ap patisipe yo, jèn fi yo, prepare nou, prepare sa, en, fò nou gen matyè griz la. Fò nou kapab enfliyanse lòt jèn tou k ap swiv. Pozitivman, enfliyanse yo pozitivman. Paske yo panse ke jèn yo pa kapab, men ofon se jis ke nou pa jwenn ase dankadreman, men. Wi, nou kapab. Quand on veut, on peut. Wè, gen konpòteman pou nou genyen lè nou nan lari e tou sou rezo sosyal yo. Ya. Alò, konpòte nou trè byen. Ebyen, se moman tou pou nou kapab voye gwo big up a konkou sa tou, san filtè, san makiyaj, de Gob Empire Empire, ki genyen konkou sa ki se san filtè, san makiyaj, enskripsyon ki deja kòmanse, k ap fini 23 fevriye. Epi nou kapab tou rele nan 38 03 78 87. Pou nou kapab patisipe, gen plis enfòmasyon. Epi nou genyen tou Miss Dream Haïti, ke lansman se pou byento, ce samedi 25 janvier 2020. Epi kontak, n ap tann tout moun. Nimewo kontak yo. Pou kontakte nou, paj Facebook, Instagram, se Mi Dream Haïti. E nimewo ke nou ka jwenn nou tou se 34 76 51 25, 43 72 00 63. E pou mwen, m ka di se te yon plezi pou m te la avèk nou aswè an. E mwen espere retounen la, se pa pou nou pale de Miss, men gen lòt bagay nou ka pale tou. Se pa sèl sou Miss la m konnen, men fò n pale de Mister tou, hein, Mister, Mister. M pa fè konkou Mister, men m ka pale de Mister. Mister, hein, pou Mister, hein, ou wè m bon? Oh, ou ka patisipe nan konkou Mister, monchè. Depi ou ka kanpe la, donk. Ok. Kèt, kisa m prepare davantaj, hein? Prestans lan siman. Oh, bon, mwen, prestans lan, bon, fò m prepare prestans lan. Men pa bliye, ou pral defile avèk ti kalson tou. Oh! Mezanmi! Bon, n ap wè kòman nou kapab jere sa. Bon, si nou konn nan chanm nou, se vre se entim, men n ap wè kòman nou kapab fè sa tou an piblik. Se pa sa? Quand on veut, on peut. Voilà. Ok, rete e konekte ansanm avèk nou, platfòm Haiti TV Network, emisyon Reyaksyon, e pataje, kòmante, kòmantè yo trè trè enpòtan pou nou menm, pou nou wè ki jan sa rive sou nou, pou nou ka wè tou de sa pou nou kapab korije, nou kapab sigjere nou de sijè pou nou kapab vini reyaji sou yo, menm jan nou fè sa pou Miss yo, nou pale Miss, wi, nou pale Miss. E nou gen Miss Fabiola Louis ke n ap remèsye, e n ap remèsye tout ekip Haiti TV Network la, epi super big up tou a tout staff Télévision Nationale d'Haïti, genyen Grub Empire Entertainment, big up a nou tout. Epi la, Haiti TV Network, channel YouTube, abòne, aktive klòch notifikasyon an, epi paj Facebook nou tou, chèche nou, nou la, pataje. Mèsi tout moun avèk nou, Jean Hudson Sergile pou sèvi nou, epi nou genyen tou Miss Fabiola Louis. Big up! La, nou pran la men, la men kanmenm son Miss. Miss la pa ka fè l konsa. Konsa, gon ti jan. Gon jan pou bay Miss la la men. Oubyen, pa gen ti bizou tou, kijan pou nou kapab. Oh, mezanmi, oh non, Bluetooth mwen pa aktive, m pa fè sa. Bluetooth mwen pa aktive. Ebyen, Miss la, yon pwochèn fwa. Se te yon plezi pou nou menm. Mwen menm tou. Dakò. Sa fè plezi. Bye bye tout moun. Mèsi. Yon pwochèn fwa. Ciao.